Bonjou, bonswa, chè oditè, oditris k ap tande nou sou platfòm Michou Riché. Sa depan de lè nou tonbe sou videyo sa a e lè n ap gade l. Mwen voye gwo tonton salitasyon a nou chak e gwo remèsiman pou chak moun. E remèsiman espesyal a chak moun ki toujou rete konekte ansanm avèk platfòm Michou Riché, ki toujou la lè m lage yon videyo, ki toujou sipòte m, ki toujou abòne, epi ki toujou pataje l. Sa fè n kontan anpil e ou ankouraje nou plis pou nou kapab pote plis travay pou ou. E remèsiman espesyal avèk ou menm ki fèk dekouvri platfòm sa a pou la premyè fwa. Mwen espere ke avan w desann videyo a, ou kapab abòne, aktive ti klòch notifikasyon, konsa lè m lage yon videyo pou YouTube li menm kapab voye notifikasyon pou ou an premyèman. E pa bliye imedyatman w abòne ansanm avèk platfòm Michou Riché, ou deja rantre nan la fami Michou Riché, paske platfòm nan se platfòm nou, nou lakay ou, nou lakay nou zanmi m, nou kapab fè sa nou vle, paske depi w abòne ou deja lakay ou. Ebyen medam e mesye, depi nou tande vwa sa ki pa lòt ke ti zanmi pa nou an, ti zanmi pa nou an ki toujou la pou pote dè enfòmasyon pou nou. Ebyen zanmi m, rale ti chèz ou, nou pral fè w tande pwen k ap domine lemond, pwen k ap fè aktyalite kounye a la menm pandan n ap pale ansanm avèk ou la. Ebyen medam e mesye, se toujou avèk menm lanmou an, menm sajès lan, menm kontantman an pou ti zanmi pa w la rantre nan kay la avèk yon lòt enfòmasyon pou ou k ap domine lemond. Jis avan n kòmanse, n ap di w rale ti chèz ou zanmi m, epi ou kapab tande sezisman koze. Ebyen zanmi m, jan nou konnen l deja sou platfòm sa, kote enfòmasyon ye, Michou Riché li menm, l ap chèche l mennen ba nou. E pa bliye sou platfòm sa, se enfòmasyon ke n ap jwenn sou li. Ebyen zanmi m, chita, epi pandan w ap chita, gade èske w gentan abòne oubyen w gentan pataje l bay yon lòt zanmi, yon fanmi, vin fè l fè pati de la fami Michou Riché. Ebyen zanmi m, nou pa fè bagay lan fè pil pale anpil, an nou rantre nan videyo ki pi esansyèl la, videyo ke tout moun pa ka tann nan, videyo ke m konnen nou pral di, a madanm ou pale anpil twòp, lage koze a w fini, ou mèt lage l san filtè. Ebyen zanmi m, pwen k ap fè aktyalite, pwen k ap domine lemond, yon gangan arive avili Vitelòm. Se sa k te rete a. Nou nan dènye tan zanmi m. Yon ougan arive avili Vitelòm. Nou pral fè w tande poukisa ougan li menm arive avili Vitelòm, lage mesaj Vitelòm nan lari. Ebyen Vitelòm li menm se yon moun ki pa serye. Nou pral fè w tande tout bagay zanmi m, se pa mwen k ap esplike. Si m esplike w, ou p ap kwè. Ayisyen nou menm Ayisyen se Sentoma nou ye, se lè nou wè nou kwè oubyen se lè nou tande vwa gangan, se lè sa nou kwè avèk 100%. Se konsa nou menm Ayisyen nou ye, se lè nou wè nou kwè, lè nou tande nou kwè. Ebyen zanmi m, yon ougan arive avili Vitelòm, paske Vitelòm li menm te arive al fè travay lakay ougan. M di nou sa deja, moun sa yo pa senp zanmi m. Moun sa yo pa senp. Vitelòm te arive rantre nan Latibonit al fè yon travay kay yon ougan. Pou ougan an te kapab ba li pwen pou l disparèt, pwen lafimen. Hi! Se gwo koze wi zanmi m. Lè nou wè nèg yo malen an, lè nou wè lapolis pa ka mete men sou yo, piga nou jije polisye yo mal. Piga nou di polisye yo se travay yo p ap travay. Ebyen zanmi m, si moun nan gen pwen disparèt, si moun nan gen pwen lafimen, menm si w tire sou li, ou p ap kwè, li p ap pran. Ebyen zanmi m, se sa ki rive Vitelòm la. Ebyen Vitelòm li menm li te deside rantre Latibonit pou l te kapab al mete. kèk pwen sou li pou l te kapab al ranfòse pwen li yo. Paske l twouve sa l te genyen yo pa ase pou li, li te vle plis sekirize lavi l. Ebyen zanmi m, li san pèdi tan, li te deside rantre nan Latibonit pou l te kapab ranfòse pwen l genyen yo. He, nou pral fè w tande konbyen kòb ougan sa li menm li deside, li te deside mete pwen lafimen sou Vitelòm e travay la fèt. Travay la fèt paske Vitelòm li menm te remèsye sof bagay Gangan fè konnen Vitelòm. Nou pral fè w tande konbyen kòb li fè l pou Vitelòm e konbyen kòb Vitelòm li menm rete pou li, li poko fin peye. Paske nou konnen depi yon moun fè yon travay pou ou, travay la bon, paske moun ki ka fè bon travay la zanmi m, li pa mande w tout kòb yo yon sèl kou. Premyèman, avan l kòmanse, paske se sa gangan an li menm li di, avan l kòmanse, mwen pa mete foto gangan pou n kapab pa pyeje l. Nou pa mete foto, se yon fason n ap fè pou nou kapab sekirize lavi tout moun. Nou pa mete foto l, men mwen te kapab afiche foto l, paske se li k te ouvri bouch li, te moute devan kamera l, epi pou l te kapab pale ki sòt de moun Vitelòm ye, e poukisa lè lapolis mete men sou li oubyen lè yo wè l yo tire sou li, poukisa li menm li pa pran. E n te kapab, paske li menm li pa pè pou l te sòti vizaj li, e yon lòt tou pa ta ka pè pou l kapab afiche foto l, but nou menm nou pa fè sa pa bò isit. Ebyen zanmi, mwen pa di yon lòt moun pa fè l, but mwen menm mwen pa fè l. Ebyen zanmi m, travay moun nan fè a, depi l bon, l ap fè w bay yon premyè pati, avan l kòmanse fè travay lan pou ou, ou sipoze rantre avèk yon premyè tranche nan lajan, epi l ap ba ou yon dèle. Si travay la pa fèt byen, ou pa bezwen vin peye. Men depi travay la fèt byen zanmi m, ou kapab al peye l. Ebyen Vitelòm li menm, se sa k rive Vitelòm la. Men pou laverite, gangan an travay chè. Tout sòm lajan sa a, kòm gon pwovèb ki di w, santi bon koute chè. Santi bon koute chè e pa bliye se lavi moun nan l ap mete an sekirite. Pa bliye se sekirize li menm l ap sekirize lavi moun, lavi yon moun pa vann nan mache. Lavi moun koute chè. Se poutèt sa, gangan li menm li arive fè l pou tout sòm lajan sa pou Vitelòm. E nou pral fè w tande wi zanmi. A vle di ke n ap ba w yon ti bagay. Yon ti bagay. Ebyen, si Vitelòm avèti pa tire kokobe, gangan an pale m, paske Vitelòm li menm li wè videyo a. Si Vitelòm li menm pa al peye, si l pa al peye, daprè enfòmasyon ke gangan an bay, dyab yo ka kase kou l. Bon, se sa pèp ayisyen ap chache wi. Se sa pèp ayisyen li menm l ap chache. E l fè konnen ke gran jounen l kapab pike Vitelòm. Premyèman, l ap retire pwen l sou Vitelòm, li kapab. E li t mete l, li konn jan l mete l, li konn jan pou l retire l. L ap retire pwen an sou Vitelòm, li avèti Vitelòm avan pou Vitelòm li menm kapab al peye. L ap retire pwen an sou Vitelòm, sètadi ke Vitelòm li menm p ap genyen vye pwen sal ankò. Li p ap gen, menm si lapolis ta tire sou li, afè l ap disparèt, l ap tounen lafimen an zanmi m, p ap gen bagay sa, paske l pa respekte kondisyon yo te ba li a. Li pa respekte kondisyon an zanmi m. E sa pa anyen pou gangan an. L ap pike Vitelòm gran jounen. Paske li menm li fè travay li pwòp, li fè travay li byen. E l di si l pa t fè travay li byen, moun ki te refere Vitelòm li an pa t ap refere l, pa t ap bay referans lan. Se paske l travay byen pou moun nan wi zanmi m. Se paske li travay pwòp, li travay byen ki fè yo te bay Vitelòm adrès lakay li pou l te travay pou Vitelòm. Men, ann pran le ka. Nan peyi serye, gangan sa a li menm ta sipoze anba kòd. Paske si moun k ap bay mete pwen sou yon bandi, konprann? E ou wè ki travay bandi ap fè nan peyi Dayiti, se kraze brize. E n ap ba yo pwen pou n kapab sekirize lavi yo. Si te gen leta nan peyi Dayiti, si leta Ayiti pa t ap dòmi, lapolis ta sipoze rantre gangan sa anba kòd. Gen bagay ou fè pou yon moun zanmi, menm si l pa vin peye bagay, menm si l pa vin peye w, men sa rete nan kè w, l ap manje w la. Ou p ap ka pale. Nan peyi serye m garanti w ke gangan sa li menm, li pa t ap ka pale, se sèl Ayiti wi moun ap fè sa yo vle. Konprann? Pa yon bandi konsa yo toujou ap chèche l pou yo tiye l. Epi ou menm w ap ba l.